Kelly. Ou vin la chak ti tan zen, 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 zen. Moun yo vin pè w sou rezo sosyo. Lè m resi vin sou TikTok, moun sa yo resi wè m te nan premye zen avè w. Wouch! E pa de moun ki te kontan. Se yon soulajman. Moun yo di, woy, jan towo sa anmède mouda moun sou TikTok. Mèsi Jezi. Bon, te wè Mendel se yon moun fou menm jan avè li. Ap, yon moun ki edike wi. Li edike, depi l pale, se valaba, ou pa t fè lekòl, ou pa t fè klas, ou te chita anba ban, ou se si, ou se la, ou se tout bagay, ou se twal mouye, ou se tout bagay. Ah, jou lè m te resi vini sou TikTok sa, ak fè depi anvan m vini, m di nou voye rele mwen. Paske mwen m se yon moun fou. Nou voye chèche m. Nou voye rele m sèlman. Si pa t gen zen, ap gen zen. Si te gen zen sou TikTok pral gen zen pi rèd. Vrèman vre lè yo banm palmarès ou, yo fè m konnen son zenyèz ou ye sou TikTok, tout bèt a kòn pè w, tout vakabon pè w. Depi yo wè w, yo kouri, woy mesye sa tanpri pou mwen wi. Moun yo se tanpri souple y ap di depi yo site non w. Anben cheri m son zo m koke nan gòj ou. E konnen w pa konnen mwen m son zo k fèt an kwa. Jan w vale m nan nenpòt dlo w bwè, m pap lage kò m ale. M ap rete la, san kwa m ye anndan gòj ou la. M son kwa anndan gòj ou. Menm zen w konn fè a bèt a kòn, de seri de vakabon k pa anmède w, zen Kelly, zen bèt a kòn, zen kòman tifi sa rele Queen Cassou, vin fè yo avè m. Vin fè yo avè m. M anvi w fè yo avè m. Met grenn nan mouda w vin fè yo avè m. Yo panse gen moun ki pè moun. Mezanmi se sa m te vin di paske lè m wè mesaj yo, moun yo genlè panse m gentan mesaj pitit wi pral rele Tati nan leta, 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 pral rele Tati bon mwen menm m pa ka rele masisi a nan leta. Paske m pa wè ki story m pral bay la pitit pou m ta fè masisi a swa pran yon kòd oubyen bagay. Si masisi a ta joure twòp, m te ka rele masisi a nan leta pou yo fè l ret nan wòl li pou konprann, pou yo bay masisi a zòn mwen rete pou masisi a pa fè wout sa, pou yo bay masisi a yon restraining order nan mouda li. Men apre sa pitit, ou wè masisi a fè yon pa pale de mwen nan rezo sosyal. E sèl sa wi. Apre sa pitit kisa ankò m pa ka fè arete masisi an pitit, m pa ka M pa ka fè polis bay masisi arestasyon. Moun yo genlè panse depi yo rele w nan leta se arestasyon. Yo pral arete w, ou fè yon bagay ki mal. Oh my God, oh mon Dieu, oh Jezi m pè leta. Bon menm ti kè m pran m al nan leta m al kriye.